5 bagay dwòl ki pase nan antèman prezidan Jovenel Moïse. Nan dat pase yo, m te pale nou de 5 bagay ki fèt. Men la, m pale nou de 5 bagay dwòl, sa se top 2 a. 5 bagay dwòl ki pase nan antèman prezidan Jovenel Moïse. Nan yon ti tan nou pral pale w de 5 bagay sa yo, kiyès yo ye. FBI dekouvri 12 gwo chabrak, selon medya kolonbyen yo, 12 gwo chabrak ki konplis nan asasina prezidan Jovenel Moïse la. Lòt bagay ankò, Shabba kanpe an 10 è 10. Li chita an 10 è 10, se sa k ap fè bri atravè tout rezo sosyo yo. N ap kontinye. Babekyou kriye tankou timoun piti pandan ke l te avèk Jeb Flair. Jodi a, jan nou konnen ke l ta pral debouche yon Jeb Flair pou Jovenel Moïse, menm jan ke nou konnen ke Babekyou te toujou akonpanye avèk lame li, donk pou l te pran lari. Donk, sitiyasyon an te vrèman dwòl. Nou bezwen konn ki rezon k koz Babekyou t ap kriye yo. Nou pral konn tout bagay yo. Bonjou, bonswa avèk tout konpatriyòt ayisyen. Mezanmi, pa bliye, youn nan bagay, m ap mande nou pataje live la silvouplè. Epi m ap salye tout bèl kapwaz, tout kapwa yo nèt. Kèlkeswa l te fi, l te gason, tout, m ap salye tout moun Okap k ap swiv nou anba live la la. Pandan w ap swiv nou la, si w konnen gen yon gwo moun Okap ou konnen, pataje live la avè l silvouplè. Di yo lanmou nou pou yo miltipliye plis. M pa panse gen moun Okap gen pwoblèm avè m. Paske mwen men nèg Plato Santral mwen ye. M konnen moun Okap gen pwoblèm kounye a la avèk moun nan Lwès epi moun nan Sid. Men yo pa gen pwoblèm avèk moun Plato Santral. Oke? Pa kont m fèt nan Lwès, m grandi Plato Santral. Donk m pa moun nan Lwès. Oke moun Okap? Moun Okap yo. Donk mezanmi, moun Okap yo, anpil love pou nou. M renmen nou anpil, anpil love. Anpil love. Tout moun Okap ki anba live la, anpil love pou nou. E mwen se Ayisyen, mwen se Ayiti. Ou se Ayiti. Nou se Ayisyen. Ansanm ansanm nou se tout yon nasyon. Genyen 5 bagay dwòl ki pase nan. Alò, tout sa ou wè ke n di w nan tit la, se tout sa yo ke nou pral pale ansanm avè w la vrèman. Eseye ret swiv mwen. M ap mande nou tou pou n tande plis olye de joure. Ann tande plis olye ke nou joure. Gon yon kanmarad avantyè ki te mande m èske se bab mwen. Li te di m se yon fo bab. Hein? Sa pa fo bab, oke? Sa pa fo bab. Nou wè jan m ap rale l? Oke? Sa a se bab mwen, zanmi m. Ay bab mwen, e pa fo bab. Oke. Genyen 5 bagay dwòl ki pase nan antèman prezidan Jovenel Moïse. Premyè 5 bagay dwòl sa yo, se kiyès yo ye? Nan antèman prezidan an, nou kapab remake te genyen plizyè moun ki t ap kriye, men chak te gen yon koz diferan koz ke yo t ap kriye nan antèman an. Gen ki panse avèk djòb ke prezidan te ka bay yo, alòs moun ap fè anpil dout kanmenm. Premye bagay ke m ap pran avèk nou, nan antèman Jovenel, prezidan Jovenel la, nou kapab remake nan antèman an, li genyen Moïse Jean Charles ki se youn nan lidè opozisyon an, youn nan lidè ki te ki fò nan opozisyon an, ki te anfas Jovenel Moïse, ki t ap toujou ap denonse kèk bagay ki pa t ke l pa t renmen nan gouvèneman an. Donk nan pouvwa a, nou kapab wè li se sèl moun ki te la. Èske se li sèl? Se pa sèl Moïse Jean Charles ki te la. Gen lòt moun tou ki te la, ki se moun ki nan, ki se manb gouvèneman an oubyen manb phtk, oubyen genyen tou ki se manb pati politik ki alye ak phtk, tankou jan ke m te di nou, e gen lòt moun tou ki te patisipe la tou, ki se manb lòt pati politik, men ki pa twò enfliyan sou tèren an, ke yo pa t konnen. Donk, kidonk, se pa t sèl Moïse Jean, se pa t sèl Moïse Jean Charles. Gen lòt politisyen ki pa t jwenn chans ale. M pa bezwen di nou poukisa, paske m pa pral pale de sa jodi a. Dezyèm bagay, nou kapab remake nan antèman an prezans Michel Martelly pa t la. Ki rezon koz prezans prezidan Michel Martelly pa t la? Se pa rapò avèk li te fè yon jès de, alò se sajès li ye kanmenm paske nou konnen si l t ale pou jan moun yo te lonmen non li, donk pèp la ta pral debòde lòt bò a si Martelly te la. Ok, donk se sa k koz ke nou wè Martelly pa t la, donk sa se youn nan, dezyèm pwen an, nou wè Martelly pa t la, men mwen di nou ki rezon koz ke l pa t la. Paske tout moun t ap tann ke Martelly te la. Twazyèm bagay ki pase, twazyèm bagay dwòl ki pase anndan antèman, ki pase nan antèman prezidan Jovenel Moïse la, Nou ka pa, m pa t vle di l. Pataje live la. Nou konnen ke m renmen mizik. M renmen mizik anpil. M renmen mizik anpil. Dayè se yon atis mwen ye, se yon atis mwen ye tou. E m renmen mizik anpil. E mwen mizik se pasyon m, la mizik. Alò, byen ke se reggae, sa k fè nèg m tande plis se, m te renmen Don Kato anpil, e renmen tande mizik Don Kato yo anpil. Apre sa, Belo, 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 atis pa m, atis pa m. E apre sa, se kiyès lòt ayisyen? Donk, se nèg, alò, se nèg sa yo. M te renmen tande yon sitwayen, donk, ke m pa tande lontan. Alò, se moun sa yo mwen te plis renmen, paske m renmen moun ki chante rit reggae, paske reggae m renmen, paske mwen menm se mizik reggae m renmen, ok? Donk, so, twazyèm bagay la, nou wè m ka rale sou li, m pa t vle di l. Twazyèm bagay la, se kiyès li ye? M p ap pale mal de yon atis, men m vle di yon bagay ki pase. Twazyèm bagay, gen moun ki pral di èske se Blondedy Ferdinand ki t ap kriye, li pa t la? Non, se pa pou Blondedy Ferdinand m pral pale. Men, se de Shabba pito. Se de Shabba. Shabba te fè prèv yon gwo, paske nou pa t wè, gen yon pakèt atis ke nou pa t janm te wè ki te la, ki te la nan jou sa a, men n ap wè Shabba te la. Youn nan remak ke m fè anpil moun pa t fè l. Nou konnen Shabba gen yon karaktè vrèman. Men sepandan, Shabba te vrèman move. Ok, ce jour là, Shabba te vrèman move. E non sèlman ke Shabba te vrèman move, Shabba te kanpe an 10 è 10. Ok, Shabba te kanpe an 10 è 10. Li chita an 10 è 10. M p ap kritike pou soulye ki te nan pye Shabba a. Non, ditou pa, soulye a pa, e pa li k pwoblèm nan, paske Shabba te prezan kanmenm. Donk sa pa t gen lòt atis ki te la. Sa s on bagay ki etonan, paske pa t gen pyès atis ki te la, men se sèl Shabba ki te la. Sa a s on gwo bagay. Ok, lòt atis yo pa t la, men Shabba li menm, li te la. Sèl Shabba. Sa a, se li fè pati 10 lan. Men sepandan, nan menm moman, e alò pati 3 a, men se menm moman an tou n ap di w ke Shabba te kanpe an 10 è 10. Alò, fason ke Shabba te abiye a, moun te yon ti jan etone de fason l abiye, moun te yon ti jan etone tou de bagay ki nan pye l la. Men nou pa kont. Paske m pa vle moun pote kritik tou pou soulye ki te nan pye Shabba a ki te plen pousyè. Premyèman, gon bagay m bezwen n konnen nan moun k ap fè analiz yo, m wè ke gen analiz yo fè ki manke fondman. Paske premyèman, imajine nou, nou te nan yon moman kote ke vil la te vin enpratikab, vil Kap Ayisyen te vin enpratikab, moun pa t kapab fonksyone twò byen. Te gen anpil dezòd tou. E fòk s on kote ou te oblije kite machin ou, ou pa t ap ka rive nan lye avèk machin ou. Donk, men se a pye pou l te mache. Kòman pou sa te ye? Èske te gen moun lòt bò a ki ta pral netwaye soulye yo? Ok. Donk, se sa. Katriyèm bagay dwòl ki pase nan antèman prezidan Jovenel Moïse, pa gen moun ki konn kote l antere. Sa se katriyèm nan. Lè fineray lan, lè yo fini chante antèman an, fanmi an mande tout moun pou yo ekskli kò yo, paske y ap rete ak kadav la. Donk pa gen moun ki konnen kote Jovenel antere. Ok? Pa gen moun ki konnen kote ke li antere. Rezon ki koz, m ap ajoute youn sou 5 lan ba nou, rezon ki koz ke yo pa konnen kote li antere, se pou de rezon mistik, de rezon misteryez. Se pou rezon sa a, yo ki koz ke yo pa kite moun konnen kote l antere. Menm lè ke moun te vle bay kò a sekirite, non, non, non. Vivan pa t gen sekirite, m pa kwè ke se ta mò a pral gen sekirite. E pa kadav la kounye a. Donk, se jis ke yo pa t vle pèsòn konnen kote ke li menm li antere. Katriyèm bagay, m pral ba nou yon senkyèm, alò, m pral ba nou yon sizyèm, alò, senkyèm nan se kisa ke l ye? Nou kapab remake gen yon sitwayen ki t ap kriye, alò, ki t ap joure blan yo lòt bò a. Nou konnen sitwayen sa a ki t ap joure blan yo lòt bò a, sitwayen sa a, misye jwenn chans e misye vin sipèsta. Misye vin sipèsta. M pa t vle pale twòp sou sa paske m pa vle live lan twò long, donk m pral fèmen, m a retounen ankò. M a retounen pale nou de sitwayen sa a sou katriyèm pwen an. Se ke sitwayen sa a ki t ap kri, ki t ap joure blan yo nan antèman Jovenel Moïse la, nou sitwayen sa a li vin sipèsta. Sa se youn nan bagay dwòl ki pase. Ok, sa se youn nan bagay dwòl ki pase. Sitwayen sa a vin sipèsta jounen jodi a. M pral pale nou de sitwayen an talè paske m ap fèmen epi pou m retounen ankò nan live lan, m a kapab pale nou de li. Lòt bagay ke m pral ajoute nan plas senkyèm nan paske m pral pale sitwayen aprè, se kiyès li ye? Nou kapab remake nan antèman Jovenel la, te gen anpil moun ki t ap kriye. Men konsa tou, te gen anpil moun ki te toujou vle rete nan pozisyon pou ta kapab goumen, nan pozisyon pou yo ta goumen, oubyen nan pozisyon pito pou yo ta kapab e toujou lanse, alò, lanse de pwopo kanmenm. Nou kapab remake gen moun ki te montre plis lòt aksyon ke yo te kapab fè. Men se ki sa li, senkyèm bagay ki pase. Nou kapab remake Martine Moïse te fè yon diskou. E diskou Martine Moïse la, li ta pral fè, gen kèk lòt sitwayen ki te la, al fè remak sou yo nou menm ki t ap swiv live la tou. Nou ap wè gen kèk sitwayen ki te la, ki chwazi pran yon lòt kan yo menm. Se kiyès li ye? Konbyen jounalis nan gran jounalis yo nou konnen, swa nèg yo te machann mikwo, nèg yo di k ap vann mikwo. Mwen menm m pa renmen lè yon nèg tou di yon nèg ap machann mikwo, paske machann mikwo, lè n pale de machann mikwo, nèg la se yon djòb l ap fè. Fò e tout kote, nan tout peyi, gran peyi sou latè toujou gen sa. Fòk ap toujou gen moun ki kenbe mikwo a pou l fè lajan avèk mikwo a. Ap toujou gen moun k ap achte moun sa. Pa egzanp, plen djòb, anpil moun gen djòb. Anpil moun ap kreye biznis. M gen dwa kreye yon biznis jodi a la, epi biznis ke m kreye a, m gon bagay senp ke m ka fè a biznis mwen an. Se kisa ke l ye? M ap bezwen yon moun ki pou fè pwopagann pou mwen pou biznis la avanse. M ap bezwen fè yon pakèt spot, m ap fè spot, epi m ap gen moun tou ki pral fè pwomosyon, k ap pale de biznis lan, pale de li, menm lè ke bagay yo pa t ap byen mache non. E fò gen moun pale de yo, fè piblisite pou yo. Ok, donk menm jan tou pouvwa a dwe gen moun ki avèk li, li dwe gen moun ki pa pou li tou. Sa a m aksepte avèk sa. Opozisyon ap gen moun, pouvwa ap gen moun pa l. M pa ka, m pa kont ke, m pa kont sa, men gen nèg ke nou wè k ap fè yon pakèt lajan sou Jovenel, k ap fè yon pakèt lajan nan moman an. Donk nèg sa yo te dwe fè prezans yo nan fineray lan, sa se yon bagay ki parèt dwòl. Ok. Shabba te kanpe an 10h10 jan m te di nou deja, m pa bezwen retounen sou sa ankò. E m te di nou tout sa k nan tit live la m ap di nou tout la. Donk, pataje live la silvouplè, pataje live la. Moun Okap yo, love pou nou. Anpil love pou moun Okap yo. Ok. Moun Okap yo se kè m yo ye. M tèlman renmen, renmen, renmen Okap. Waw, fò m ta jwenn yon Kapwaz wi pou m. M ta renmen jwenn yon Kapwaz wi pou m marye yon Kapwaz. Non, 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 m ap marye avèk 5 Kapwaz. M gen 5 dwèt nan chak men, m ap marye avèk 5, m ap divòse avèk, non, non, m p ap di sa. Ok, se byen. Tag yon moun Okap mwen, pataje live la avè l silvouplè. Moun Okap gen anpil lanmou. Moïse Jean Charles pa ka parèt pou l souri nan sou lèv Martine Moïse nan moman konsa. C'est incroyable, mesdames, messieurs. Kisa k pase? FBI, selon ankèt DCPJ yo, FBI pral, FBI nou konnen ke genyen tou moun, alò kolonbyen yo ki kontinye ap fè, ap travay fò, ap frape fò nan ankèt la la, pou yo jwenn tout moun, paske yo menm yo bezwen lave kolonbyen yo. Paske kolonbyen yo pa ta kapab leve konsa pou yo al fè yon travay, mèsenè yo pa ta ka al fè yon travay konsa, san ke pa t gen yon moun ki te kontrakte yo. Men, yo kòmanse fè rechèch yo, e se sa m di nou, kèlkeswa rechèch k ap fèt o nivo nasyonal, l ap toujou, l ap toujou enposib. Men lòske li a lechèl entènasyonal, gen de zantite nan entènasyonal la ki chwazi akonpanye ankèt lan, l ap mache pi byen. Li genyen yon 12 moun ke yo apèn dekouvri an Ayiti la ki patisipe nan asasina prezidan an. Kiyès 12 moun sa yo ye? Jiskaprezan, yo poko fin bay 12 moun sa yo. Men sepandan, gen yon sèl nan moun yo, n ap di gen 11 ki poko bay, men gen yonn ki bay deja. Nou kapab remake tou de swit, DCPJ, alò, m ap di nou ke komisè Pòtoprens lan, misye mete avi de rechèch, alò, yon manda rale mennen vini la a dè jij Wendelle Coq. Nou konnen ki sa k pase. Se yon sòt de moun ki te deja site nan kesyon de, se yon seri de moun ki te, non yo te site deja nan konplo ki t ap fèt pou te bay Jovenel Moïse koudeta 7 fevriye 2021 an. E nou pral wè, alò, non yo pa t site nan sa, gen moun non yo pa t site, men sepandan gen moun ke nèg opozisyon yo te deja pwopoze kòm moun ki ta pral ranpl ki ta pral asire tranzisyon an. Donk jodi a jij sa a, se youn nan moun ke FBI, selon medya kolonbyen yo, e nou konnen Noticias Caracol, donk yo bay kiyès yo bay yon lis, men pa gen moun ki ko vle pale de lis sa a. Men sepandan gen yon sèl moun ke nou wè gen yon manda rale mennen vini ki dèyè l tou de swit la, se jij Wendelle Coq. Moun y ap fè anpil bagay pou ke ankèt pa fèt, pou ke jistis la ka pa avanse. Pou moun yo rele yo pou yo pa site. Men genyen 11 lòt gwo chabrak anndan peyi a, ke non yo patisipe kòm moun ki enplike nan asasina prezidan an. Poko gen pèsòn moun ki vle pale de yo. Ou konnen an Ayiti se yon peyi m renmen anpil men. Peyi serye. Ou an Ayiti, si w pa gen mwayen nan men w, e sa m ap di, m souvan di l, paske nou se motivasyon dayè, se analiz n ap fè avè w. Nou souvan di l avèk jenès lan. M di nou, pa kite moun k ap di nou pran devan al nan manifestasyon, k ap kondwi nou vè yon destinasyon desconocido. Se yon fòs fènwa k ap kondwi nou vè yon destinasyon desconocido. Yon destinasyon enkoni ke yo vle mennen nou. Men poukisa ke nou pa ouvri je nou pou nou wè kote y ap mennen nou an pa bon? Apre nou anglouti pou nou wè ke l te bon. Jodi a gen yon bann moun k ap kriye ke yo regrèt ke yo wè Jovenel Moïse e kounye a yo vin konprann li te yon bon moun. Men gen bagay ke nou dwe konnen tou. Gen bagay ke nou dwe konnen. Bagay yo pa konsa jan nou pran yo a. Bagay yo pa konsa. Fòk nou pa kite moun k ap kondwi nou. Mwen di jèn yo, mwen di jenès lan, pa kite lekòl nou pou n al nan manifestasyon. Kontinye al lekòl nou. Pa wè nou tèmine, paske n pa wè nou tèmine, epi nou fini nou poko jwenn djòb, nou poko pa ka al nan inivèsite epi pou nou di nou ret sou kont leta, nou pa kreye yon bagay pou nou fè, nou oblije pito ap manifeste, al boule kawotchou nan lari a, kraze biznis moun, antre nan afè kesyon dechoukay. M te toujou pale de sa. Ebyen kisa k pral pase? Gen youn nan moun ki te nan lis moun nou konnen ke yo te pran, yo te prezante videyo e foto yo, yo te pran, ki te prepare konplo kont Jovenel Moïse 21, e, alò, 7 fevriye 2021 an. Yo lage moun sa yo, gon sèl moun ke yo pa lage. Kiyès yo pa lage a? M kwè nou wè lèt k ap sikile atravè rezo sosyo yo. Gen yon demwazèl ke yo pa chwazi lage l, yo kenbe l. Poukisa se demwazèl sa yo kenbe? Poukisa? Jistis an Ayiti men kòman l ye. Ou wè ou menm ki gen mwayen, e gen òganizasyon dwa moun nan peyi a. Si nou pa chèche fini avèk sa yo rele òganizasyon dwa moun nan, elimine bagay yo rele òganizasyon dwa moun nan, nou tout ap fini mal. Ou wè jodi a la, jan mwen menm m ap pale avè nou la, òganizasyon dwa imen ka kreye yon bagay sou mwen konsa la, lè n gade talè la, yo mande peyi kote, yo mande kote m ap viv la la pou yo pran m voye ba yo an Ayiti. Talè la, ou ka tande yo di w m te nan gang, m te nan tèl bagay, m te patisipe nan tèl bagay an Ayiti. E pa monchè, ni ou menm. Si w poko viktim de òganizasyon dwa moun, fòk ou pridan, paske w ka viktim de li, fanmi w ap viktim de li. M gen moun mwen ki viktim de yo deja. Ou pa bezwen te nan anyen vre pou yo di ke w fè yon bagay. Òganizasyon dwa moun. Lè polisye mouri, yo pa di anyen. Men lòske se. Alò, lè se bandi ki mouri, yo di w se masak ki fèt. Men depi se yon polisye ki mouri, yo pa di anyen, yo fèmen bouch yo. Menm jan an tou, tout moun ki mouri, yo bay kiyès moun ki fè l. Men e pa polisye, yo pa pale de polisye. Bandi tire polisye, li pa pwoblèm. Men yon polisye touye yon bandi, se yon pwoblèm. Avèk òganizasyon dwa moun. Fò n pridan avèk yo. Ok. Jistis nan peyi Dayiti, men kòman li. Se youn nan bagay ki anpeche ke w jwenn jistis. Kiyès moun ou konnen yo pran? Moun ki gen, moun ki pa gen mwayen. Si ou gen lajan nan men w, ou pa pral devan jij, ou pa pral jije. Yo fè yon jan, yo blanchi dosye w paske ou gen lajan. Men ou menm ki pa gen lajan, ou al jije. Demwazèl sa a, poukisa yo pa lage l? Yo lage tout lòt moun yo nèt. Li menm li se yon etidyan. Li se yon etidyant, li kite etid li pou l al sèvi yon gwoup moun. E gwoup moun l al sèvi prepare nan koudeta a, tout gwoup moun sa yo, yo gen mwayen. Yo lage yo. Men li menm, poukisa yo pa fè anyen pou li? Yo bliye l. Jis se fanmi l koulye a k ap eseye lite, k ap wè kisa yo kapab fè pou ta kapab libere demwazèl la pou l kontinye avèk, kontinye avèk etid li. Se sa ki li, se sa k pwoblèm nan la. M pa konnen si n ap swiv sa. E sa k pwoblèm nan. Demwazèl la l gen pwoblèm. Li nan prizon yo bliye l. Men sepandan tout moun ki yo te pran avè l yo, yo se moun de gwo zouzoun, gwo chabrak, yo gen mwayen. Yo lage yo. Lajenès kale je nou, m di nou sa, jodi a je Jovenel fèmen men nou menm je nou ouvri. Fò n konnen moun ki vle fè nou byen ak moun ki pa vle fè nou byen. Youn nan pi gwo pwoblèm nan peyi Dayiti, nan peyi Dayiti, se pa sèlman enjistis non, men nan peyi Dayiti, paske gen jistis pou moun ki gen mwayen, enjistis pou moun ki pa gen mwayen. Gen moun ki nan prizon poko janm konnen poukisa yo nan prizon paske yo pa janm jije. Yo ka jwenn ou kanpe bò lari a, lapolis gen yon ankèt y ap fè, y ap fè patwouy, yo mete men sou ou, yo pran w yo mete w nan prizon. Fè 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, jiska 10 an prizon. San w pa janm konn anyen, ou pa janm konn pou ki koz. Men ou wè moun ki fè a, yo pap janm arete l paske se inosan ki peye pou koupab. Se konsa l ye an Ayiti. Se sa k fè gen nan ti jèn nou yo ki chwazi kenbe zam, yo pa deside depoze lèzam paske yo di yo prefere mouri avèk zam nan nan men yo. Si lapolis ta pa ta mete men sou yo pandan katouch yo fini. Gon rezon, se konviksyon yo ye. Se konviksyon yo. Eske ka gen jistis pou prezidan Jovenel Moïse? Nan vin sou sa yo aprè. Mwen di ankò avèk jenès lan souvan m di sa. Gen yon fòs fè nwa ki vle kondwi nou vè yon destinasyon desconocido. Pa kite pèsòn k ap kondwi nou ouvri je nou. Ok, brèf. Nan peyi Dayiti, yon moun ki gen biznis nan peyi a, yon moun ki gen biznis, yon moun ki pa gen biznis, li toujou la, l ap chèche yon ti djòb, li ka mete l yon sòt de pozisyon. Menm jan nou kapab wè, m ap gen pou m pale de sitwayen aprè. Sitwayen an te fè yon bagay ki te vrèman bèl. Misye te pwofite pou ke li te pale plizyè bagay aprè sa k te pase l la. Donk, ki rezon koz ke li menm li te akonpanye plizyè moun nan politik e rezon koz ke li pa vle fè l tou. Nan peyi Dayiti, lòske w pa gen lajan, ou konn sa yo fè w? Ou bezwen travay, w al travay avèk yon moun. Moun ki genyen biznis lan, si se yon fi w ye, li bezwen kouche w pou l kapab gade w nan djòb. Ou konnen gen yon sitwayèn an Ayiti ki di yon pawòl. Li di a nivo ke l rive nan polis la, yon fi wi ki nan polis la. Li di nivo, m p ap site non l paske l pa pèmèt sa. Li di a nivo ke l rive nan polis la, li p ap jwe avèk sa. Li pa vle pèsòn jwe ansanm avèk li. Paske nivo ke l rete a, li kapab di a kantite li konn mizè l pase, a kantite nèg ke l kouche anndan polis la, kontinye, kantite chèf, nèg ki pi wo pase l, ke l kouche avèk yo, pou l kapab gade djòb la, pou l ka rive kote l ye a. Donk, moun ki gen mwayen an, ki kreye yon biznis, li panse ke se chèf li ye lòske l kreye yon biznis. Li santi ke l domine, li bay 5 moun djòb, li bay 20 moun djòb, li domine espas lan. S on fi l ye, fòk li fè. Si s on fi l ye ki nan pozisyon an, fòk li jwenn, fò l fè madivin, fò l fè jwenn fi k fè madivin avè l. Pou l kapab aksepte w nan djòb la. Se gason, li gon lòt jan li itilize w. Li itilize w yon lòt fason. Se yon gason tou ki genyen djòb la, ki gen mwayen li bay 15, 20 moun djòb, li panse ke l se chèf, li se chèf espas sa a. Li kòmande w jan l vle. Fòk jèn fi an aksepte kouche avè l nenpòt ki jan, nenpòt lè l vle nan biwo l, nenpòt ki jan. Gen ladan yo gen sekretè ke yo genyen, sekretè sa yo, w ap wè yo chanje yo prèske chak mwa. Pou ki rezon? Chanje youn pou yo pase yon lòt ki pi, ki gen pi bèl fòm, ki de plis an plis seksi. Sa se youn nan wòl ke yo gen yo fè. E si w pa aksepte soti avèk yo lè yo vle, ou p ap ladan l. E jèn medam sa yo dèfwa pou yo rive lakay yo, rive lakay yo an reta, paske yo pa ka rive avèk tan lakay yo. L'une des raisons ki pèmèt ke yo pa ka rive avèk tan, mari yo, oubyen mennaj yo, paran yo, pa janm konnen ki vrè rezon k koz yo pa ka rive ak tan. Men yo gen sèvis patwon yo pou yo bay. Menm jan avèk mesye yo tou, yo fè yo fè krèy pou yo tou. Menm jan avèk mesye yo tou, yo fè masisi avèk yo pou kapab gade djòb la. Depi gen ladan yo chwazi pran zam, yo voye w nenpòt kote yo vle al fè nenpòt bagay. An Ayiti se sa. Se sa k fè m te di nou sa. Mèsenè yo se yon djòb yo peye nèg yo, se djòb yo t ap fè. E gen kèk lòt moun. Gen lòt moun nou wè ke yo arete nan kesyon de zafè asasina prezidan kèk Ayisyen. Gen ladan yo ki pa t ap janm jwenn menm yon ti bout djòb vre non. Imajine nou, nèg, youn nan nèg yo pa egzanp, James Solage. Ke n tande ke James Solage, yo arete James Solage, ki se youn nan moun ki asasinen prezidan an. Se vre ke l t ap fè kòb, s on kòb nèg la t ap fè, s on djòb l ap fè. Men youn nan bagay ke m bezwen konnen, James Solage, li te kandida, li t ap kandida pou majistra nan komin li an. Pou Jakmèl, li t ap kandida pou majistra. Donk ou kapab wè yon nèg konsa k fè yon aksyon konsa te ka ba l yon djòb, ba l yon minis, yon pòs ministeryèl kanmenm. Poukisa yo pa t fè sa? E pa sa yo t ap fè. Se sa ke m vle nou konnen. Li te ka pa t janm jwenn anyen apre ti kòb li jwenn nan. Eleman yo bay ki rele Asalos la, Asalos ap fè yon pakèt bri atravè rezo sosyo jodi a. Asalos di, apre l fin joure blan yo, wi, nou wè kòman l ap fè anpil rezo, l ap fè anpil bri atravè rezo. Asalos di, nèg yo lè yo itilize w, rezon koz ke yo pa ba ou djòb, paske si w gen kòb w ap vin gran nèg. Depi w nan djòb w ap vin gran nèg, w ap gen kòb. Depi w gen kòb lè yo bezwen yo p ap jwenn ou pou yo itilize w ankò. Enben ou kapab wè ki rezon tou koz ke bandi yo an Ayiti, lè nèg yo gen bandi yo, kòm rezon fè yo maltrete bandi yo, ki fè ke yo pa vle bay bandi yo djòb, bay ti mesye yo djòb, ti mesye yo anpil nan yo revolisyonè yo ye. Yo chwazi pran zam pito yo kenbe nan men yo. M wè live la ap bay, m ap kanpe live la pou n kòmanse avèk pou n antre sou bagay la.